Hey guys, kòman nou ye? Give Entrepreneur. Jodi a m vin pataje ansanm avèk ou kèlke enfòmasyon trè enpòtan sou kesyon pwosesis natiralizasyon an. Jodi a m ap pale de kesyon kòmsi manman pitit yo. Se trè enpòtan sa m pral di an la. Si toutfwa ou se yon moun ki antre nan pwosesis natiralizasyon an, ou te gen pitit nan tè a, Enfòmasyon sa li trè enpòtan pou ou. Premyèman m ap di w si w te fè pwosesis la nan yon adrès, sa vin rive ke ou vin chanje adrès, sa vle di ou te ret nan yon kay ou chanje kay, li trè enpòtan si non w pa t ko sòti, ou te gentan swa fè anpwent deja, oubyen yo pa t ko rele w pou anpwent, oubyen kèlkonk, ou fin voye dosye ale, ou vin chanje adrès, li trè enpòtan. Prete atansyon nan sa m pral di w la. Li trè enpòtan pou w ta adrès ou vin genyen an pou ta voye l nan polis federal pou ta fè konnen ke ou chanje adrès tout sa. Poukisa? Paske mwen p ap pale de ka jeneral, m ap pale de manman pitit, moun ki fè pitit nan tè a. Selon lwa natiralizasyon an, yo mande ke polis federal fòk ou ta genyen omwen 5 an nan peyi a pou natiralize. Si ou se yon moun ki gen pitit nan tè a, ou pa bezwen 5 an. Ou pa bezwen gen nonb de tan sa. Ok, depi ou fin gen tout dokiman yo mande yo, sètifika lang lan, tès, tout bagay, nou konn dokiman yo deja. Ou fin gen tout dokiman yo, kazye jidisyè, tout sa. Ou fin gen tout dokiman yo, dosye w konplè. Ou pa bezwen gen 5 an. Depi w gen pitit nan tè a, akoz de pitit la, ou menm manman, ou gen aksè pou natiralize. Kounye a la, ki sa l ye? Lòske w voye dosye sa, li a 98 pousan pwobab M pap mete l 100 pousan paske gen moun yo pa vizite tout moun. Men a 98 pousan, li pwobab pou yo vizite w sou adrès ou bay la. E sa k fè gen moun ki konn bay adrès kay yon lòt moun. Si w se yon manman pitit, ou oblije bay adrès ou rete a. Poukisa? Paske polis federal ap vizite w. Pafwa yo konn vizite w pa menm konnen. Yo konn vin nan zòn kote w di a, nan kay la, yo mande vwazin. Vwazin y ap mande yo èske yo konnen tèl, èske yo konnen tèl moun, tèl moun ki rete la, èske l gen yon pitit, tèl jan fè tèl mannyè ki bagay. Toutfwa, sa se premye bagay. Dezyèm bagay yo ka fè tou, yo ka vizite lekòl la. Se sa k fè yo konn mande w nan ki lekòl timoun nan ye. Lè w fin di nan ki lekòl timoun nan ye, yo konn vizite lekòl la pou yo wè èske timoun nan toujou ap viv Brezil. Sa ke ou dwe fè trè atansyon pou adrès la. Si w chanje adrès, ou dwe di yo sa. Paske depi yo ta vizite kote a, yo pa jwenn rezilta yo bezwen an, y ap rejte dosye w la. E sa k fè ou bezwen enfòme adrès la si w te kite adrès ou te rete a. Yo konn antre lakay la, yo konn antre si yo jwenn ou, yo konn mande w pou yo antre nan kay la, pou yo wè kote timoun nan rete, chanm timoun nan, tout sa. Yo konn menm mande w pou yo wè jwèt timoun nan, rad timoun nan, ou mande yo avèk pèmisyon, avèk anpil respè. Yo p ap kòmsi annik antre bay. Avèk anpil respè, y ap mande w pèmisyon pou yo wè sa, paske travay yo pou yo note tout sa, pou yo wè ke vrèman, reyèlman, w ap viv la. Depi w gen pitit nan tè a, pa okipe okenn moun k ap di w ou bezwen gen 5 an. Non, akoz de timoun nan, ou kapab antre nan pwosesis la. Lòt bagay ankò, lòt bagay ankò m ap di ki trè enpòtan, se ke nou menm medam yo, pafwa lè n p ap travay, rezidans yo te ban nou an 1 an oubyen 2 zan yo te ban nou an, li fini. Lè n al refè rezidans lan ke n p ap travay, note byen sa m ap di a la, se trè enpòtan. Lè n al refè rezidans lan, nou konn fè yon rezidans 2 zan. E y ap ban nou yon rezidans 2 zan. Poukisa? Paske nou p ap travay. Avèk rezidans sa tou, yo konn rejte dosye a. Avèk rezidans sa. Yo konn rejte dosye a. Kounye a, kisa w ap fè pou gen yon rezidans 5 an, Givenson, m p ap travay? Mari w kapab pèmèt ou gen yon rezidans 5 an. Si w gen yon rezidans 2 zan, ou li fini ou pral refè rezidans, pou yo pa ba ou yon rezidans 2 zan ankò. Mari w kapab fè sa pou ou. Li pral nan katolyo ansanm avèk ou, l ap fè yon deklarasyon ke salè l resevwa, madanm li, ok, e nan men madanm li l vini oubyen kèlkonk, y ap fè l pou ou, yon deklarasyon nan katolyo, avè l ou pral depoze, y ap ba w yon rezidans nòmal. Avèk rezidans sa, w ap kapab fè pwosesis natiralizasyon. Gen anpil moun yo rejte akoz de rezidans lan. Lè rezidans lan fini, l al refè l, yo oblije ba l yon 2 zan ankò. Si w p ap travay, yo p ap janm ba w rezidans 9 an, yo p ap ba ou l. Ebyen, poutèt sa, ou oblije, mari w kapab pèmèt ou gen rezidans lan. Sa mwen menm, sa se yon ka veki m ap pale w la, mwen menm mwen fè l pou madanm mwen. Li te gen rezidans, lè l al refè l, yo di l ap ba l non, se yon 2 zan y ap ba li. M di ok, mèsi, m mèt kite l. M repran yon lòt randevou, m al nan katolyo, mwen fè yon deklarasyon pou madanm mwen ki p ap travay, men rezon k fè l p ap travay. Ok. Epi yo ba l rezidans nòmal, menm jan avèk tout moun, kòmsi l t ap travay. Paske peyi a li gen lwa, li gen prensip, li gen jan l fonksyone, e yo mache sou prensip. Si w obeyi, si w respekte prensip yo, m panse ke w ap kapab reyisi. M swete w bòn chans. I love you guys. Pou lòt videyo. Viv antreprenè!